Plèn Okay la, lè w desann Anikè, Kanperen, se prèske menm bagay la. Donk, atansyon, otorite yo, si nou vle, nou kap sove Plèn Okay la, ki kanmenm se yon grenye pou peyi a. E se petèt patou, en, atravè peyi an. Donk, se sa, tou sa, se mank responsablite otorite yo. Wè, sa vle di moun yo vini, yo konstwi nenpòt ki kote, e ou sot di l la, donk yo jwenn otorizasyon konstriksyon kanmenm. Sa vle di otorite k plase pou di, bon, la a pa dwe gen konstriksyon, wè, la a se pou jaden l ye, la a se pou tèl lòt aktivite, men l pa fèt konsa. E se sa k ba nou tout bidonvil sa k genyen la a anndan peyi an. Wè, Kanaran, anfèt, otorite yo te gentan wè sa l pral tounen, men yo kite l tounen konsa. Wè, yo tou kite l ale konsa. Donk, pi devan la, li pral vin pi rèd ke lòt bidonvil ke n genyen anndan peyi an. E, ben bon, se sa. Se sa k fè m te toujou di, sa vle di, se yon gwoup moun, wè, yo dakò, y ap mennen peyi a yon kote. Wè, yo dakò, y ap mennen l yon kote. Sa vle di, si w gen responsablite sa kòm otorite lokal, kòm majistra pou veye sou fason moun yo ap konstwi, se ou k pou bay otorizasyon. Bon, ou bay otorizasyon pou konstwi kote moun yo ka fè jaden an, nan plèn yo. Donk, sa vle di ou planifye pou mennen peyi a yon kote, kote l ye la a. Non, se k ap enkonpetans tou. Moun yo, yo pa nan plas yo. Paske kanmenm, yon moun ki gen yon minimòm, si w se responsab jeni minisipal, fò w wè l pa posib, menm si majistra oubyen yon otorite ta mande w fè sa, se pou w di konsyans ou, fòmasyon w pa pèmèt ou sa. Donk, an palan de bidonvil, avèk konstriksyon sa yo, nou prale nan yon bidonvil, se nan Petyonvil, kote dram sa anrejistre wikenn nan, nan koulwa Cédieu, ri Senpré, pwolonje lokalite Boden, zòn Peguivil. 4 moun mouri ak bal, pami yo yon timoun, daprè temwanyaj moun nan zòn nan. Jij de pè Petyonvil lan ki t al fè konsta, Felito Dieudonné, rapòte n se ta nèg ak zam kagoule, byen ame wi, ki te fè desant dèlye sa wikenn nan, e moun nan zòn nan ta menm idantifye 2 nan yo ki ta polisye. Krim sa li rive nan lannwit samdi pou louvri ayè dimanch lan swit a yon altèkasyon, antouka selon premye enfòmasyon nou te genyen, ant 2 moun, e yonn nan yo ta pral viktim nan atak sa, toujou daprè temwanyaj abitan yo. Anpil nan yo te kouri kite zòn nan akoz laperèz yo te genyen pou yo pat viktim. Men nou aprann lapolis Petyonvil deja louvri yon ankèt sou dram sa. Pa genyen arestasyon aprè dram sa ki rive wikenn nan nan komin Petyonvil, kote 4 moun nan yon sèl fanmi pèdi lavi yo. Men non moun ki viktim yo se Magdalie Louis, 26 lane, padon, mari l mouri tou nan atak sa, ki se Jocelyn Syndic, 34 lane, ti fiyèt 12 lane ki mouri an se pitit li, 12 an, epi genyen Margaret Val ki se grann ti fiyèt sa ki mouri nan atak sa ki fèt wikenn nan nan Boden, wi, nan Boden ki se yon zòn nan Petyonvil la. Donk vwala pou enfòmasyon nou genyen pa rapò a dram sa ki anrejistre wikenn nan nan lokalite Boden, zòn Peguivil, komin Petyonvil. Mackenson Remy fè nou sin, pa konnen si genyen evolisyon nan sitiyasyon ki gen pou wè ak dife. E sitiyasyon ki gen pou wè ak dife ki pran maten an nan sant ki sou Bisantnè a maten an, wi, avèk Mackenson Remy, nou pral gade ki evolisyon ki genyen nan sitiyasyon sa. Donk nou pa jwenn Mackenson Remy, donk vwala pou. Mwen jwenn Mackenson Remy la. Bon, bon, wi. 4 pa 4, yon segond. Alo? Kèk senpleman tounen ankò pou atire atansyon lapolis, pou atire atansyon responsab yo. Ou konnen lè yo debake nan lopital Jesco a, yo se kras fè nwa, piske potko gen klète. Epi t ap prese pou te rantre anndan lopital la. E lè m fin rive anndan lopital la, m fè repòtaj, m ap prese pou m ale, pou m retire kò m nan zòn nan. Ebyen, m ale pou m vire, pou m ale dwat, e m pa t kapab vire, te gen plizyè kawotchou, plizyè kochon. Men pou mwen, m panse se wout la ki bare. Donk, lè mwen menm, avèk plizyè lòt moun, nou retounen al gade, ebyen, nou konstate se yon moun yo te touye, yo vin lage nan zòn nan. Kochon, plizyè kochon ap manje. Donk, nou lanse yon apèl pou yo kapab vin retire rès kadav la e devan, prèske devan lopital James Cure a, ke nou menm nou pa t rive idantifye akoz ou konnen e nou lè n te aprann enfòmasyon la prese e pou nou rive nan lopital la, nou pa t gen tan pou nou idantifye sa. Donk nou reverifye sa, nou wè se yon moun ki atè akoz ap manje. Donk li enpòtan pou kapab inime kadav sa a ki reprezante yon veritab pwazon nan zòn nan, Guerrier Dieuseul. Vwala, mèsi anpil 4 pa 4, Mackenson Rémy ki ankò sou plas, ki li menm ap kontinye gade sa k ap pase nan lari an. Li sot pale n de sitiyasyon sa a kote gen yon moun kochon ap manje. Nou prale Gonayiv. Wi, jis avan nou ale Gonayiv, an nou prezante yon bilan sou aksidan ki anrejistre pou dènye semèn sa a. La nou wè ankò wout yo, yo kontinye ap fè viktim soti premye pou rive jiska yè dimanch 7 jiyè an, gen yon total 27 aksidan òganizasyon Stop Aksidan anrejistre mwa jen an ki trè mal kòmanse kote aksidan 70 viktim, 53 blese, plis yon tyè nan yo rive sou wout nasyonal nimewo 3. Wout nasyonal nimewo 3 se wout ki mennen jiska Ench lan. Genyen 17 moun ki mouri nan entèval soti premye jen pou rive 7 jen ankò. Moun sa yo viktim sou wout nasyonal nimewo 3 ak sou twonson Tigwav Miragwàn la, se sou wout nasyonal nimewo 2 a. Donk wout yo ki kontinye prezante anpil ris pou moun ki ap fè wout yo sitou an wikenn. Anpil atansyon, men kèk kote aksidan sa yo yo anrejistre selon lis òganizasyon Stop Aksidan resanse maten an, Dèlma 73, ranp Sòlda, sa se sou wout nasyonal nimewo 3 a, Okap Ayisyen, Pèleren 3, Mòn Kabrit, Tigwav, Lenbe, Basen Ble, Lestè, Nazon, Vyalè. Donk se nan kèk nan zòn aksidan sa yo rive. Donk pou n pataje enfòmasyon ak Stop Aksidan sou aksidan nou remake sou wout nou, nou kapab fè 36 30 74 25 48 20 38 50 32 37 87 87. Nou prale Gonayiv pou nou al pale ak Jolivens Jules konsènan dram sa kote genyen polisye Jean Baptiste Merandjeu ki li menm se yon enspektè polis 53 lane ki selon premye eleman enfòmasyon yo ta touye tèt li yè dimanch 7 jwen an nan lakou komisarya Toussaint Louverture Gonayiv lan. Selon enfòmasyon yo, viktim nan ki te afekte nan komisarya Ench te apèn transfere nan komisarya jiridiksyon Gonayiv kote li te dwe kòmanse travay jodi lendi a menm. Plis detay ak korespondan nou Dieulyvens Jules depi Gonayiv. La di ke pandan li chita nan biwo li, li tande yon detonasyon ki fèt sou lakou a. E lè yo, plizyè polisye udmo te la tou, yo kouri ale gade, yo rive, yo konstate ke enspektè a li kage sou yon chèz epi li gen tras san sou li. E lè yo gade yo jwenn zam misye te bò kote li a tonbe avèk chyen an tou leve. Dram sila a pwodui yè dimanch 7 jen an nan lakou komisarya Toussaint Louverture, li te ka anviwon 4 è nan aprèmidi. Enspektè Jean Baptiste Merandieu, viktim nan ki te gen 53 lane, itilize pwòp zam li pou rive mete fen nan jou l. Malgre dilijans lòt frè dam li ki te sou plas pou transpòte enspektè a nan lopital, malerezman, viktim nan rann dènye soupi li avan menm li te rive lopital, daprè pòt pawòl rejyonal polis la, enspektè Dieudonné François. E kòman sa te pase? Misye se yon ka de swisid kote ke li pran zam ni, li mete li bò tanp li e li lage yon katouch ki rantre nan zòrèy li e ki soti nan tèt li. Donk crâne nan li kraze e nou te ale sou les lieux kote jij de pè te fè konsta. Donk nou kwè konfrè nou aktyèlman la, donk li nan mòg nan lopital Providence Gonaïves. Malgre sikonstans dram sila a rete enkoni, sepandan viktim lan te aparamman premedite aksyon an, selon temwanyaj yon pwòch fanmi li. Men depi lè li rive lakay la, m toujou ap di tonton m pa konprann ou. Sa w gen ou kite pou ekate w konsa? Li di a, m gen, m santi m gen pwoblèm. M santi kòmsi menm si nou wè m ap mache, m p ap viv. M p ap viv. Epi talè a, madanm mwen, tonton m ki bay madanm mwen kòb al nan mache, fè manje. Manje a fin fèt. Epi n chita sou galeri a, li di, Charly, ban m ba w on ti konsèy. Etanke ti neve m renmen anpil e m konnen w renmen tonton tou. Se mouri m pral mouri, m'en ban m kite konsèy sa nan men w. Pa fè jènjan pa nou an menm jan nou te wè m fè jènjan pa m nan. Pase jènjan pa m nan te koz m rann timoun mwen yo malere, m rann pwòp madan marye m malerèz. Selon enfòmasyon yo, Enspektè Jean Baptiste Mirandieu te jwenn transfè li nan komisarya Gonayiv pa pita jedi pase. Li te dwe koumanse travay apati lendi sa a menm, si n vle kwè pòtpawòl PNH la nan rejyon an. E misye soti Hinche, li soti Hinche, li vini isit. Donk li potko menm pran pòs menm. Donk li apèn vini. Dieulyvens Jules, Gonayiv, Caraïbes FM. Mèsi anpil Dieulyvens Jules ki t ap enfòme n depi Gonayiv. Men jan n te anonse l nan tit, genyen yon lòt polisye, se yon enspektè de polis ki.